Genyen 5 fason yon moun kapab fè kòb sou Facebook gras ak kontni ke l ap pwodui. Kontni sa yo se kapab de videyo, de foto oubyen yon senp tèks, a kondisyon ke foto oubyen videyo sa yo oubyen tèks sa a jwenn entèraksyon piblik la. Men pou benefisye de 5 zouti de monetizasyon sa yo, ou dwe genyen swa yon paj Facebook oubyen yon pwofil pwofesyonèl. Mwen te fè yon videyo deja kote ke m te montre w kòman ou kapab konvèti pwofil pèsonèl ke ou gen la an kont pwofesyonèl. Si w poko fè sa, mete poz sou videyo sa epi al chèche videyo kote ke m montre w kijan pou konvèti kont pèsonèl la an kont pwofesyonèl. San sa, ou pap ka fè kòb. Ou sinon, ou kreye yon paj Facebook. E mwen montre tout zouti sa yo nan plizyè videyo ki fèt deja. Nan videyo sa, mwen pral detaye 5 zouti de monetizasyon yo, m ap prezante nou yo. Answit, m ap montre kijan pou nou aktive yo apati de se moman la pou nou kòmanse fè kòb gras avèk kontni ke n ap pwodui. Mwen peze sou sa, gras ak kontni ke w ap pwodui. Ou p ap pwodui kontni, malerezman, ou pa ka fè kòb. Hello la famille, bienvenue dans cette vidéo. Ici Ronel Paul dit Petit Canada. C'est un plaisir de vous accueillir. Vous savez, c'est toujours un plaisir de ma part de vous recevoir. Isi a nou fè de videyo kote ke n ap montre moun yo kijan pou yo byen itilize Facebook epi fè kòb gras avèk pwodiksyon yo. Si ou menm jan de kontni sa yo enterese w, abone avèk paj la pou pa rate anyen. Jan ke mwen te pwomèt nou sa, nan videyo sa m pral montre nou kijan pou nou aktive zouti de monetizasyon yo sou Facebook pou w kapab fè kòb avèk yon senp imaj ke ou poste oubyen yon senp tèks ke ou ekri. Ebyen, pou nou fè sa, nou prale dirèkteman sou telefòn nan pou m prezante nou dabò les 5 outils de monétisation de Facebook et comment les activer. La, nou sou Facebook e nou sou pwofil pwofesyonèl mwen. Donk, se te yon kont pèsonèl ke l te ye, mwen jis konvèti l an pwofil pwofesyonèl. Imedyatman ke ou fin konvèti pwofil pèsonèl la an pwofil pwofesyonèl, li konsidere kòm si se te yon paj. Ou kapab genyen yon enfinite dabone sou li. Mwen genyen alafwa yon kont pwofesyonèl e yon paj ke m ap jere ki rele Ronel Petit Canada. Mwen genyen anviwon 21 000 abone sou li, alò ke sou kont pwofesyonèl mwen an, ebyen, mwen genyen anviwon 7000 abone. E se sou li, pratikman, mwen sanse fè piblikasyon mwen yo, nou kapab remake sa. Pou nou al gade zouti de monetizasyon yo, ebyen, pandan ke ou sou pwofil pwofesyonèl ou a, ebyen, w ap sèlman klike sou tableau de bord. Moun ki genyen yo an anglè, enben, l ap make dashboard. W ap klike sou li e w ap sèlman baleye agoch pou kapab wè monetizasyon an. Epi w ap klike sou monetizasyon. La, n ap gade vos outils. Nou wè ke aktyèlman mwen genyen 3 zouti ki aktive deja. Genyen 2 lòt ke mwen poko aktive, se ke mwen poko respekte kritè yo. Chak zouti de monetizasyon yo genyen yon ansanm de kritè pou paj la oubyen pou kont pwofesyonèl la respekte pou ke Facebook ba w posibilite pou aktive yo youn pa youn. Pou lenstan, mwen menm mwen genyen etwal ki aktive, mwen genyen bonis ki aktive, e bonis lan se sou li ke nou pral plis mete aksan nan videyo sa. E twazyèm zouti de monetizasyon mwen genyen ki aktive deja se abònman. Genyen 2 lòt ki poko aktive ki se piblisite dan Reel. Donk lè ou pibliye yon Reel sou Facebook, ebyen gen posibilite pou fè kòb avèk li gras ak piblisite ke Facebook pral pase ladan. Genyen piblisite in-stream. Piblisite in-stream nan se yon videyo ke ou pibliye oubyen yon videyo ke ou fè an dirèk e ke Facebook li menm li pral fè piblisite ladan, l ap peye w pou sa. Premye zouti de monetizasyon ke n ap gade se etwal. Men, mwen p ap fè l sou kont sa paske mwen gentan aktive l deja. Donk, detay pou ke mwen ta montre nou an, nou p ap ka wè l. Mwen prale sou yon lòt kont ke mwen te konvèti an pwofil pwofesyonèl, kote ke mwen poko aktive zouti de monetizasyon ladan. Nou prale nan tableau de bord. N ap klike sou monetizasyon, epi n ap wè kont sa a, se sèlman etwal la ki aktive deja. Lòt zouti de monetizasyon yo, n ap wè pas encore éligible e n ap wè genyen 4 zouti de monetizasyon ke mwen poko elijib avèk yo menm. N ap kòmanse avèk etwal. W ap sèlman bezwen genyen 1000 abone sou Facebook pou kapab kòmanse resevwa etwal. Kòman li ye? Etwal la li menm, se moun ki ap swiv ou yo, ki renmen jan de kontni ke w pataje, ebyen yo tou senpleman voye etwal ba ou. Jan ke nou konn tande Don Dodo ap di, voye etwal anba live la, nou gen yon pakèt gran etwalè. Mwen menm m poko gen gran etwalè, paske majorite moun k ap swiv mwen yo, se an Ayiti yo ye, malerezman, e moun k ap viv an Ayiti yo pa vrèman gen posibilite pou yo achte etwal voye bay moun. Donk sa li menm, li yon ti jan difisil si ke ou pa vrèman genyen yon kominote ki vrèman ap sipòte w pou deside voye etwal pou ou. Sepandan, imedyatman ke ou genyen 1000 abone, ou elijib pou aktive zouti de monetizasyon sa ki se etwal. Kòman pou aktive l? Otomatikman ke ou gen 1000 abone, l ap monte nan espas ki make vos outils. Ou menm ki genyen yon paj ke w ap jere oubyen yon pwofil pwofesyonèl, ebyen otomatikman ke paj ou a li elijib avèk yon zouti de monetizasyon, ebyen l ap monte nan espas ki make vos outils a. Verifye pati sa byen epi pou nou kapab aktive yo ansanm avèk mwen. Imedyatman ke mwen klike sou etwal, ebyen m ap sèlman gade anlè adwat, w ap wè bouton paramèt la, w ap klike sou li, ok. W ap klike sou paramèt, epi w ap sèlman fè aktive, ok. W ap koche ti pwen sa la. Wè, la mwen dekoche l, ebyen la mwen koche l. A pati de se moman ke ou fin koche l, ebyen gen posibilite pou konfigire l, ebyen ou gen dwa kite yon mesaj ou ekri yon mesaj, ebyen pou di moun yo, e yo kapab voye etwal ba ou, yo kapab fè yon pakèt bagay, etsetera. Donk sa, kote ou wè k make jesyon an, enben se kote ou kapab konfigire etwal la, kite yon ti mesaj pou moun yo, e ou kapab mete de mesaj otomatik pou lè yon moun voye etwal pou ou, ebyen pou gen yon mesaj ki deklanche dirèkteman pou remèsye moun sa. Dezyèm zouti de monetizasyon ki genyen, enben se piblisite dan Reel. Piblisite dan Reel, ebyen se lè ou pibliye yon Reel sou Facebook, ebyen Facebook pral fè piblisite ladan. Yon moun k ap gade Reel la, ebyen aprè yon ti tan, videyo a ap stop e ke Facebook fè piblisite pase ladan. E l ap peye mèt Reel sa a an fonksyon de kantite piblisite li fè pase nan Reel la. Pou aktive zouti sa a, se ou dwe mande Facebook pou li aktive l, ok. Ebyen, pou sa fèt, w ap di Facebook ke ou enterese. N ap gade la, n ap wè kote ki make Je suis intéressé. Ebyen, imedyatman ke ou klike sou li, otomatikman ke paj ou a li atenn kantite abone ke kritè sa mande, ebyen, moun k ap gade Reel ou yo, y ap kòmanse wè piblisite k ap pase ladan. E apati de se moman, ou menm, w ap kòmanse resevwa kòb pou piblisite sa yo ke Facebook fè pase nan Reel ou a. M ap di Facebook, je suis intéressé. Ok? M ap klike sou li. Ou ka lese yon ti mesaj, w ap fè exprimer votre intérêt. Epi envitasyon an li anvwaye. Otomatikman ke paj mwen an reponn a kritè la, ebyen m ap l ap tou aktive. Twazyèm zouti de monetizasyon ke n ap gade se bonus ki trè enteresan e se de li ke mwen t ap pale nou depi avan yè nan ti foto capture d'écran ke mwen t ap pibliye yo, m ap montre nou kòman e. foto ke mwen pibliye, tèks ke mwen ekri, enben, kòman yo jenere kòb gras avèk entèraksyon ke abone m yo, yo menm yo fè. Kòman zouti sa li menm li fonksyone? Lè ou pibliye yon foto, oubyen yon videyo, oubyen yon tèks, otan de fwa ke foto sa, lè yon moun like li, li kòmante, li pataje l, ebyen Facebook l ap ba ou yon pousantaj pou sa. Ok, l ap ba ou de santim k ap monte, k ap monte, l ap pase a 1 dola, 2 dola, 3 dola, an fonksyon de kantite entèraksyon ke foto a oubyen videyo a li menm li fè. Imajine w ke ou gen yon foto ki viral, ou gen yon videyo ki viral oubyen ki mache vrèman sou Facebook, ebyen se sèten ke w ap fè yon bon ti monnen pou mete nan pòch ou a la fen di mwa. E se menm jan avèk jan nou sot wè pou etwal la, ebyen ou dwe voye di Facebook ke ou enterese. Mwen menm, mwen gentan di Facebook ke mwen enterese la, ebyen apati di moman ke kont sa li menm li atenn 5000 abone, ebyen otomatikman m ap kòmanse wè kòb ap jenere gras avèk piblikasyon ke m ap fè de tanzantan sou kont pwofesyonèl sa a. Katriyèm zouti de monetizasyon ke n ap wè la a, se piblisite in-stream. Piblisite in-stream nan li menm, se prèske menm jan avèk piblisite in-reel, ebyen sa li menm se lè ou pibliye yon videyo oubyen ou fè yon videyo an dirèk, ebyen Facebook li menm li pral gen pou l fè piblisite pase nan videyo sa. Yon moun k ap gade videyo a, l ap wè videyo a rive nan yon sèten nivo, li stop e ke piblisite pase ladan. Moun ki Ayiti poko wè bagay sa paske Facebook pa fè piblisite pase an Ayiti paske l konnen moun ki an Ayiti yo pa vrèman gen posibilite pou yo achte pwodui ke y ap pwomouvwa yo. Men yon moun ki aletranje se a plizyè repriz ou wè ke w ap gade yon videyo, sa menm konn deranjan, w ap gade yon videyo epi Facebook stop li pou piblisite pase. Ebyen se avèk piblisite sa yo ke Facebook li menm li pral peye mèt videyo a. Men pou paj la oubyen pwofil pwofesyonèl sa, pou Facebook fè piblisite nan videyo yo, gen yon pakèt kritè ke w dwe respekte. Sa a, Facebook pral gen pou l analize kontni w yo, pou l wè èske yo respekte kritè de monetizasyon pou les contenus Facebook, èske yo respekte kritè de la communauté de Facebook. Gen yon pakèt prensip ke tout ti detay sou paj la, soti nan deskripsyon rive nan piblikasyon ke y ap fè, ebyen Facebook pral analize tout ti detay sa yo, sinon ou p ap elijib pou ke Facebook fè piblisite pase sou paj ou a. Ebyen pou w kapab benefisye de zouti sa, ou dwe voye envitasyon di ke ou enterese. Donk mwen gentan voye envitasyon an deja, pa gen posibilite pou mwen refè l, mwen te fè l deja. Vwala. Donk, imedyatman ke paj mwen an li atenn 5000 abone, jan ke mwen te di nou an, ebyen, otomatikman, moun k ap gade videyo m yo pral kòmanse wè piblisite k ap pase ladan. Sepandan, yon moun ki twouve l aletranje kapab ap gade yon videyo m epi li wè piblisite la pase ladan, sa pa vle di ke mwen touche pou sa, paske zouti a, paj la poko elijib pou sa. Men si yon paj poko elijib pou li benefisye de zouti de monetizasyon yo, ebyen Facebook li menm li genyen le dwa pou li fè piblisite pase nan videyo yo. Dènye zouti de monetizasyon ke n ap gade la, se abònman. Abònman, ou gentan wè kisa l vle di. Se de moun ki ap swiv ou, ebyen ki deside abone pou yo kapab jwenn de kontni spesyo. Se de kontni ki dedye inikman avèk moun sa yo ki deside abone. Abònman ke n ap pale la, se pa lè yon moun klike epi li swiv ou. Non, abònman sa a, moun sa yo yo menm yo peye chak mwa, li gen dwa se 2 euro, li gen dwa se 3 euro, li gen dwa se 1 euro an fonksyon de kantite kòb ou menm ou deside ke moun yo yo menm yo peye pou yo kapab genyen aksè avèk videyo sa yo. Pa egzanp, yon moun ki deside abone, ebyen l ap peye 2 euro pa mwa. Sa ka rive ke moun sa a, li poze m yon kesyon e ke mwen reponn li nan yon videyo e videyo sa se sèlman li menm ki genyen aksè avè l, paske moun sa a li se yon privilejye, an kèlke mo nou te ka di se yon VIP. Pou w kapab benefisye zouti sa, ebyen w ap di Facebook je suis intéressé. Klik ok epi ou voye l otomatikman ke paj ou a rive nan nivo ki egzije pou sa, ebyen w ap kòmanse wè posibilite pou konfigire abònman an, pou di men kantite kòb moun nan dwe peye pou sa, etsetera, etsetera. Vwala! Atansyon, apati de 2025, Facebook pral regwoupe tout zouti de monetizasyon yo yon sèl kote. Donk pou l fasilite ke kreyatè de kontni yo monetize pi fasilman. Jan nou sot remake l la, nou wè ke ou te oblije aktive chak zouti yo separeman, men kounye a an 2025, w ap sèlman aktive monetizasyon an e lè konsa tout zouti yo ap aktive pou kont yo. Men toujou se sou envitasyon. Mentenan ou menm, ou pral mande Facebook pou li voye envitasyon an ba ou imedyatman ke paj ou a respekte kritè de monetizasyon yo. Ebyen, pou nou fè sa, w ap klike sou nenpòt nan zouti sa yo, paske pou lenstan, ou pa ka aktive yo yonn pa yonn ankò. Ok, w ap klike sou nenpòt nan zouti yo, klik, pa egzanp, m klike sou bonus, epi w ap klike sou en savoir plus. E la, w ap wè l make pwogram beta Facebook Content Monetization, Programme bêta de monétisation des contenus Facebook. E li di, simplifiez vos revenus et monétisez plus de contenus. Ebyen, kisa w ap di? W ap di Facebook, je suis intéressé. Kisa Facebook mande? Li mande email ou, li mande link kont ou vle monetize a. Nan 3 ti pwen ki twouve l adwat tableau de bord la, ebyen, m ap klike sou li. Epi w ap desann anba nèt, w ap fè copier le lien du profil. Tak. Epi w ap tounen kote w te ye a. Ok, w ap tounen nan monetizasyon. Donk, tableau de bord, monétisation, epi w ap klike sou nenpòt zouti, n ap repran bonus ankò, epi n ap fè en savoir plus. Epi w ap klike sou je suis intéressé. Ebyen la w ap mete email ou. M ap mete email mwen. Nan pati ki make Facebook account URL, ebyen w ap mete lyen an, w ap fè kopye, epi w ap sèlman di c'est parti. Ok, ou klike sou c'est parti. Ok, la li di w, Thank you for your interest in the Facebook Content Monetization Beta. Li di w mèsi paske w enterese avèk monetizasyon beta kontni Facebook yo. W ap sèlman fè ok. Imedyatman ke paj ou a mentenan li vin rive nan stad de monetizasyon, ebyen Facebook ap voye envitasyon an ba ou e w ap kapab aktive zouti de monetizasyon an yon sèl kote, epi tout bagay ok. Kèlkeswa ti videyo ou pibliye, kèlkeswa ti foto, w ap fè kòb gras avèk sa. Mentenan ke tout zouti sa yo yo aktive, ou kòmanse fè kòb, moun kòmanse voye etwal pou ou, ou kòmanse fè kòb gras avèk bonis pa rapò avèk entèraksyon ki genyen anba piblikasyon w yo, fòk ou aktive kont de règleman pou kòmanse resevwa kòb la. E se la anpil moun pral kòmanse bloke. Men pa enkyete w, m ap fè yon videyo trè byento pou m montre nou kijan pou nou aktive kont de règleman e pou nou kòmanse resevwa kòb yo dirèkteman swa sou kont bankè nou, swa sou yon kont PayPal. Vwala, nou rive nan bout videyo a ki ekstrèmeman long, men li enpòtan ke ou pran le tan pou fòme tèt ou pou kapab jisteman fè kòb sou Facebook. Se te Ronel Paul di Petit Canada. À la prochaine.